Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. N ap envite Sentespri Bondye aswè a, nan minit sa, nan moman sa, nan plas sa, au nom de Jésus de Nazareth. Se pou Sentespri Bondye pran pa nan sa k ap fèt la la. Se pou le sang de Jésus anvayi plas sa kounya. Se pou le sang de Jésus anvayi plas sa kounya. Se pou le sang de Jésus anvayi plas sa kounya. Au nom de Jésus de Nazareth. Paske pawòl la di m, li ba l non ki plase au-dessus de tous les noms. E ke au nom de Jésus de Nazareth, tout jenou flechis nan syèl la, sou tè a, anba tè a, e pou yo konfese ke Jezi se Seyè, Jezi se Seyè, Jezi se Seyè. Ebyen nou pran otorite au nom de Jésus. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Alléluia. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. So, si Jésus Christ anndan m, e Jezi te deklare, li di, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Sa Jezi anndan m. M gen pouvwa Jezi anndan m. M gen pouvwa Jezi nan mwen. Oh, alelouya, le sang de Jésus. Mwen mare tout espri demonyak, tout espri satanik, au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth, tout esprit dans l'air, au nom de Jésus de Nazareth, tout espri zanj dechi, au nom de Jésus de Nazareth, ki la aswè a, au nom de Jésus, mwen kòmande w, vide les lieux, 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 vide les lieux. Se Jezi ki pral travay la, se san Jezi ki pral travay la, se Sentespri k ap travay la aswè a. Sentespri mèt plas sa kounya. Sentespri mèt plas sa kounya. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Alléluia, le sang de Jésus anvayi la. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Se pou travay sipènatirèl ap fèt la aswè a. Supernatural. Oh, alelouya. Se pou travay sinatirèl ap fèt la. Se pou bagay entèlijans lèzòm pa ka konprann ap fèt la aswè a. Se pou bagay entèlijans lèzòm pa ka konprann la ap fèt aswè a. Se pou travay Bondye fèt aswè a. Se pou travay entèlijans lèzòm pa ka konprann fèt aswè a la. Le sang de Jésus de Nazareth. Le sang de Jésus de Nazareth. Alléluia, alléluia, alléluia. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Pawòl la di, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a répondu. Il ne m'a pas livré à la mort. Jezi p ap kite nou la pou kont nou. Jezi la avèk nou aswè a. Jezi la avèk nou aswè a. Depi nou rele non l, l ap vini, l ap desann. N ap santi Sentespri a tankou yon ti van fre. N ap santi Sentespri a tankou yon dife k ap boule anndan nou. N ap santi Sentespri a tankou yon sous dlo k ap jayi nan nou. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Jesus loves you. Le sang de Jésus. Jezi renmen w, le sang de Jésus. Jezi renmen w. Jesus loves you. Jesus loves you. Jezi renmen w. Jesus loves you. Jezi renmen w. Ou menm k ap pase la, k ap gade nou. Nou vle di w Jezi renmen w. Nou vle di w Jezi renmen w. Se sa nou vin di w la, Jezi renmen w. E nan menm tan sa, nan menm tan sa, nou menm n ap pran otorite, n ap pran pouvwa, o non de Jezi de Nazarèt, sou tout espri malefik, o non de Jezi de Nazarèt. Tout espri demonyak, tout espri malefik o non de Jezi, tout espri satanik o non de Jezi, nou pran otorite dan le non de Jezi de Nazarèt. Sou nou, o Sentespri, soufle sou nou, jayi nan nou, jayi nan nou, jayi nan nou, jayi nan nou, o Sentespri, o Sentespri, jayi nan nou, jayi nan nou, jayi nan nou, jayi nan nou, o jayi nan nou, o Sentespri, o Sentespri, jayi nan nou. Chofe anndan m, chofe anndan m, chofe anndan m, chofe anndan m, o Sentespri, o Sentespri, chofe anndan m, chofe anndan m, jayi anndan m, jayi anndan m, jayi anndan m, jayi anndan m, o Sentespri, o Sentespri. Jayi anndan m, jayi anndan m, jayi anndan m, jayi anndan m, jayi anndan m. O Sentespri, o Sentespri, jayi anndan m, jayi anndan m. Pale pou mwen, Seyè, pale pou mwen. Aji pou mwen, Seyè, aji pou mwen. Kanpe pou mwen, kanpe pou mwen. Seyè, kanpe pou mwen. Oh, se tout sa m bezwen. Alelouya. Ou se tout sa m bezwen. Senyè, m bezwen. Oh, mwen bezwen. Chak moman, mwen bezwen. Defansè mwen, boukliye mwen, Seyè, mwen bezwen ou. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Chak moman, chak moman, mwen bezwen. Defansè mwen, boukliye mwen, Seyè, mwen bezwen ou. Alléluia, au nom de Jésus. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Seyè, n ap mande w itilize nou aswè a. Au nom de Jésus de Nazareth. Se pou itilize nou aswè a. Se pou pawòl ou preche. Se pou pawòl verite a preche. Pawòl lanmou an preche. Se pou nanm vin jwenn Jezi. Se pou kè libere. Se pou tout nanm ki mare. Au nom de Jésus de Nazareth. Se pou yo demare. Tout chenn ki mare. Tout chenn ki mare nanm aswè a. Tout chenn ki mare lespri aswè a. Tout chenn ki mare dosye aswè a. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus wants to be your friend. Jesus is looking for a relationship with you. Jezi bezwen yon relasyon ansanm avèk ou. Jezi renmen w. Jezi renmen w. Jezi itilize nou aswè a. Pale o non de Jezi. Pale o non de Jezi. E ke pou Sentespri w pote pawòl la ale. E ke pou Sentespri travay nan pawòl la. E ou di pawòl ou p ap deplase san l pa tounen, san l pa fè efè. Se pou pawòl ou fè efè aswè a. Se pou pawòl ou fè efè aswè a. Nan kè, nan nanm, nan lespri, alelouya, nan lavi, o non de Jezi de Nazarèt, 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 o non de Jezi, le sang de Jésus, o non de Jezi, aswè a, aswè a m vin di w ke w espesyal, aswè a m vin di w ke w enpòtan. Aswè a m vin di w ke w espesyal, ou enpòtan. Aswè a m vin di w ke w espesyal, ou enpòtan. Tonight, I'm here tonight to tell you that you are special to God. You are special to God. Ou se yon eleman ki enpòtan pou Bondye. M vin di w ke pa tande lòt vwa, pa tande moun, pa tande espri, pa tande move panse, pa tande move feedback ki vle fè w panse yon bagay ki pa ekri nan Bib la, ki vle fè w panse yon bagay ki kont la promesse de Dieu. Aswè a m vin di w Jezi renmen w. Aswè a m vin di w espesyal pou Bondye. Menm si w pa espesyal pou manman, menm si w pa espesyal pou papa, menm si w pa espesyal pou madanm, menm si w pa espesyal pou mari, menm si w pa espesyal pou zanmi, men w espesyal pou Jezi. Yes, tonight I wanna tell you that you are special to God. Jesus loves you. God loves you. Jesus loves you. God loves you. Jesus loves you. God loves you. He wants to save you. He wants to save you. He wants to give you eternal life. He wants to be your friend. He wants to be your friend. Alléluia, au nom de Jésus de Nazareth. He died for you on the cross. Anpil fwa, Only for you. N ap preche. Only for. N ap bay moun levanjil, se vre, ki bò? Men nou di, Jezi ap retounen, Jezi ap retounen, Jezi ap retounen. Non, Jezi ap retounen pa sipoze yon kè kase. Wi, se vre l ap retounen. Men dabò ou bezwen yon relasyon ansanm avèk Bondye. Jesus want to be your friend tonight. Jesus is trying to have a relationship with you tonight. Alelouya, au nom de Jésus de Nazareth. If you let him in your life, into your life, he can change things around. M vin di w, Jezi ka chanje sitiyasyon w. Jezi ka vire van pou ou. Jezi ka vante van w lòt bò. Alelouya! Tanpèt sa k nan lavi w la, ouragan sa k nan lavi w la, baka sa k ap trakase w la, Jezi ka vire bagay yo. Jezi ka vire bagay yo. L ap tann ou. L ap tann ou. You have to make a move. You have to make a move. You have to confess your sin to Jesus. You have to believe in Jesus Christ. You have to accept him as your Lord and Savior. Believe me, he did it for me. He can do it for you too. The blood of Jesus. Le sang de Jésus. The blood of Jesus. Le sang de Jésus. Ouvri, ouvri, ouvri Bib ou avèk mwen nan Jan 10, vèsè 10. Frè Woodley ap li pou nou an kreyòl. Sè Belinda ap li pou nou an anglè. John 10 verse 10. John 10 verse 10. John 10 verse 10. Jan 10 vèsè 10. Jan 10 vèsè 10. M pral moutre w. M pral moutre w kote pwoblèm sa ou wè k anfas ou a, demon sa ou wè k mawon w la, lavi w ou wè ki tèt anba a, ki pa fè sans lan. M pral moutre w kote l soti. M pral moutre w ke se pa yon bagay jwèt k ap fèt la. Se yon batay li ye. Se yon batay despri li ye. Se sa fè w bezwen Jezi anndan w. Se sa k fè aswè a m vin pale w de Jezi. Paske Jezi gen lanmou, li gen lavi, li gen lapè. The love of Jesus, the love of Jesus bring joy, bring peace. Hallelujah. No matter who you are, you don't have to be qualified to come to Jesus. He will qualify you. Hallelujah. Don't never think you're not good enough. Don't never think you did so much bad things. You did so much wrong that God won't accept you. That's a lie. That's a lie. Jesus loves you. Jesus loves you. You can't do this alone. He can change your life. You just have to come to him. Jan 10, vèsè. Jan 10, vèsè 10. Frè Woodley, li pou nou. Lè vòlè a vini, se vòlè li vin vòlè. Ay, ay, ay. Se touye li vin touye. Yes. Se detwi li vin detwi. Yes. Se sa li vin fè. Alelouya. Mwen menm, mwen vin pou moun ka gen lavi. Yes. Epi pou yo genyen l. Yes. Lan kantite. Alelouya. Repran pou mwen ankò, repran pou mwen ankò, repran pou mwen an kreyòl. Jan 10, vèsè 10. Lè vòlè a vini. Lè vòlè a vini. Se vòlò li vin vòlò. Se vòlè l vin vòlè. Se touye li vin touye. Se touye l vin touye. Se detwi li vin. Se detwi l vin detwi. Se sa ase li vin fè. Se sa ase l vin fè. Mwen menm. Men mwen menm. Mwen vin pou moun ka gen lavi. Mwen vin pou moun ka gen lavi. Epi pou yo genyen l an kantite. Mwen vini pou yo genyen l an kantite. Alelouya, mèsi Seyè. Sister Belinda, in English. John 10, verse 10. John 10, verse 10. The thief does not come except to steal. Steal. And to kill. Kill. And to destroy. Destroy. I have come. I have come. That they may have life. Yes, they may have life. And that they may have it more abundantly. More abundance. Alléluia. Alléluia, au nom de Jésus. Jezi di ènmi an, kiyès ki vòlè a? Se Satan ki vòlè a. Se peche ki nan lavi w la ki vòlè a. Alelouya, o non de Jezi. Se pwoblèm ki nan lavi w la. Se peche ki nan lavi w la. Se demon ki nan lavi w la. Se ògèy ki nan lavi w la. Se adiltè ou pa ka kite a. Se peche ou pa ka kite a. Se pa li menm Satan pase. Se lachè ki nan ou a. O non de Jezi de Nazarèt. Ebyen ki vini pou l detwi w, pou l vòlè w, pou to destroy you. But God said, Jesus said, but I come so I can give you life in abundance. I come so I can give you joy. I come so I can give you peace. I come, oh, hallelujah. When Jesus come, Jesus. When Jesus come, You up, Father. Jesus bring peace. Lè Jezi vini, li Jezi vini, li pote lavi, li pote lapè. E sa m renmen an, li pa pote en, li pa pote de, men li pote an abondans. Lè Jezi vini, li fè pwovizyon an abondans. A la kwa, pwovizyon te fèt a la kwa. Lè Jezi mouri sou lakwa, li fè pwovizyon pou nou an abondans. Se sa k fè aswè a, Cross. M vin di w bay Jezi lavi w. Provisions came from Sister Belinda, li l pou mwen an anglè ankò. Provisions came from the Jan 10, vèsè 10. I'm telling you to that. Thief does not come except to steal and to kill and to destroy. And to destroy. I have come that they may have life, Yes. that they may have it more abundantly. More abundantly, yes. Ènmi an, the devil, the devil, his job, his task, his assignment is to destroy you, is to kill you, is to steal you from the promises of God, from the joy, from all the provisions that God has saved for you. Plan ènmi an se pou l detwi w. Plan ènmi an se pou l fini avè w. Menm jan l te vle fini avè m. Wi, ènmi an, plan ènmi an se pou m pa t kanpe la a on mikwo nan men m. Plan ènmi an se pou m te nan prizon. Men Jezi vini. Jezi ban m lavi. Li ban m lapè. Li ban m lajwa. Jezi ban m fòs. Alelouya. O non de Jezi de Nazarèt. Se sa k fè m vin di w, remèt Jezi lavi w. Alelouya. Remèt Jezi lavi w. Remèt Jezi lavi w. Come to Jesus. Come to Jesus Christ, the Lord, the Most High God, your Savior. Hallelujah. He loves you so much. Jesus wants to change your life. Jesus want to make your life better. Hallelujah. Au nom de Jésus de Nazareth. Hallelujah. Because Jesus, li pwomèt nou lavi, li pwomèt nou lapè, li pwomèt nou lajwa. Epi li di an abondans. An abondans. In abundance. Alelouya, an abondans. Jesus. Men kisa k rive? Ènmi an, li itilize lachè. Romans 7, verse 17 to 23. Alelouya. Yes. Pou mwen menm, mwen jwenn lwa sa a nan mwen. Yes. Lè m vle fè sa ki byen, sa ki mal a se sa m ka fè. Sa w ka fè. Nan fon kè m, mwen jwenn tout plezi nan lwa Bondye a. Nan lwa Bondye a. Men nan tout kò m, Nan tout kò w. mwen santi yon lòt lwa k ap goumen ak lalwa mwen renmen an. Alelouya. Lwa sa a te kenbe m anprizone anba otorite peche a. Anprizone. Ki nan tout kò mwen. Nan tout kò m. Ala malere mwen malere, mezanmi! Oh. Kilès ki va delivre m anba kòd sa a k ap trennen m nan lanmò a? Ok, men m vin di w aswè a, malere pa malere, gon solisyon. Sister Belinda, li Sentespri ki ka ede w konbat lachè, lachè sa a, o non de Jezi de Nazarèt, ki anpeche w jwi gras Bondye, ki anpeche w jwi pwomès Bondye, paske, alelouya, djòb ènmi an, se pou l detwi, se pou l touye w, o non de Jezi. Tout espri dentimidasyon, o non de Jezi de Nazarèt, remèt lavi w bay Jezi, remèt lavi w bay Jezi, remèt lavi w bay Jezi, vin jwenn Jezi. Alelouya. Romans 7, verse 17 to 23. It's a fight. Lè w vle fè byen, se mal la k vin devan w. Every time you wanna do good, but you end up doing bad. You know what God want. You know the will of God. Every time you wanna do good, every time you try, but you end up doing the wrong thing. I wanna tell you tonight, God said, when he comes, he bring life. He bring, hallelujah, li chanje lavi. He bring life. Hallelujah. He bring joy. He bring peace. In the name of Jesus, you just have to accept Jesus as your Lord and Savior. You need to accept Jesus as your Lord and Savior. You need to invite Jesus. Jesus needs to be your friend. Menm jan m sove m nan, li ka sove w tou. Alelouya, m te nan konba tou mwen menm. I used to be in a fight myself. Oh, hallelujah. People won't understand me, but I'm telling you, the devil, the devil, it's a lie. He's trying to destroy you. He's trying to kill you. He's trying to steal you. But if you have Jesus in your life, if you have Jesus in your life, you have joy, you have peace. I promise you, you will overcome all spirit, hallelujah, all bad spirit, all tout espri lachè, au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia, le sang de Jésus. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Le sang de Jésus, c'est à Jésus nous en affaire. Alléluia, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, pou nou fini. Au nom de Jésus. Nou prale nan 1 Corinthiens 6, vèsè 9 à 11. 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 Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus. 1 Corinthiens 6, vèsè 9 à 11. 1 Corinthiens 6, vèsè 9 à 11. Frè Woodley, li l pou nou. Li l pou nou an kreyòl. 1 Corinthiens 6, vèsè 9 à 11. Au nom de Jésus. 1 Corinthians 6, Bon, First Corinthians 6, verse 9 to 11. First Corinthians 6, verse 9 to 11. First Corinthians 6, verse 9 to 11. Au nom de Jésus. Alléluia, au nom de Jésus. Yes. 1 Corinthiens 6, verset 9 à 11. Li pou nou. Nou konnen byen pwòp ki moun mechan an pa prese. Nou konnen byen pwòp. Yes. Ki moun mechan an p ap resevwa anyen nan peyi kote Bondye wa a. Yes. Pa twonpe tèt nou. Yes. Moun k ap viv nan dezòd. Yes. Moun k ap sèvi zidòl. Yes. Moun k ap viv nan adiltè. Yes. Moun pèvèti. Yes. K ap sèvi fanm ak fanm, gason ak gason. Wi. Moun k ap vòlò. Yes. Moun ki gen lanvi plen kè yo, tafyatè. Moun k ap fè pale moun mal, piyajè. Yes. Youn p ap resevwa anyen nan peyi kote Bondye wa a. Anpil nan nou, se sa menm nou te ye. Anpil nan nou, se sa menm nou te ye. Men, kounye a, Bondye mete nou nan kondisyon. Bondye mete nou nan kondisyon pou n sèvi l. Gran mèsi Jezi Kris, Yes. Senyè a. Li mete nou apa pou li. Li mete nou apa. Li fè nou gras. Li fè nou gras. Pa pouvwa Lespri Bondye. Pa pouvwa Lespri Bondye. Alelouya. Mèsi Seyè. Sister Belinda, li l pou nou an anglè. First Corinthians 6, verse 9 to 11. Do you not know that Yes. the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Yes. Do not be deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, Yes. nor homosexuals, Yes. nor sodomites, Yes. nor thieves, Yes. nor covetous, Yes. nor drunkards, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God. And such were some of you. Yes. But you were washed. Yes. But you were sanctified. But you were justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God. By the Spirit. Repran dènye pati a, but, but. Pran nan pati sa. That, yes. But you were sanctified. You were sanctified. You were washed. You were washed. But you were justified. Justified. In the name of the Lord Jesus. Yes, au nom de By the Spirit of our God. Okay, by the Spirit of our God. Au nom de Jésus. So, the Bible said, ou te nan vye bagay, se vre. Ou menm ki la k ap tande m, you could be a thief. Ou ka nan vye bagay. You could be in, ou ka nan adiltè. Ou ka nan peche, se vre. Hallelujah. You could be a liar. Ou ka nan adiltè. Ou ka nan peche, se vre. Ou ka nan tout bagay sal, se vre. Men li di, Jezi ka lave w. Li di, but ou te lave. Li di, mwen renmen vèsyon New Living Translation nan, ki di, se sa w te ye. Wi, se vre ou vòlè. Wi, se vre ou fè sa ki mal. Wi, se vre ou te nan adiltè. Wi, se vre ou te nan move zanmi. Excuse me, alelouya. Wi, se vre ou te fè sa ki mal. Men li di, ou te lave, ou te netwaye, ou te sanktifye o non de Jezi de Nazarèt, pa Lespri Bondye. So I wanna tell you tonight, no matter who you are, no matter who you are, no matter what your background is, no matter who you are, no matter what your background is, Jesus can sanctify you. Jesus will justify you. Jesus will wash away your sin. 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 Come to Jesus tonight. Come to Jesus tonight. Come to Jesus tonight. Jesus loves you. Jesus loves you. Jezi renmen w. Jezi vle chanje lavi w. Jezi renmen w. Jezi vle chanje lavi w. Jezi renmen w. Jesus loves you. Jesus wanna change your life. Jesus wanna make you brand new. Jesus wanna make you brand new. Jesus wanna make you brand new. Don't worry about your past. Don't worry about your past. Don't worry about your past. Your past does not define who you are. Your past does not define who you are. Kounye a mwen wè. Hallelujah. Jesus can open your eyes. Jesus can help you fight that battle, fight that fight, which is the fight of the flesh against the Holy Spirit. No matter who you are, no matter what your background is, your past does not define who you are. Jesus can change your life. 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 Come to Jesus. Jesus. Call to Jesus. Confess your sin to Jesus. Confess your sin to Jesus. You need to accept Jesus as your Lord and Savior, and He will change your life. He will work miracles in your life. People will be surprised. Your friends will be surprised. Your family will be surprised. Your friend will be surprised. Oh, hallelujah. They will look at you and they will see that you are a new person. You are a new person. You have a new life. In the name of Jesus. I'm telling you tonight, come to Jesus Christ. Come to Jesus Christ. Let Jesus in into your life. Let Jesus into your life. Let Jesus into your life. When Jesus comes, He brings love. He brings peace. He brings joy. Yes. Alelouya. Alelouya. Se sa nou te ye. Se sa nou te ye. Wi. Ou te konn vòlè, ou te konn fè sa ki mal, ou te nan adiltè, ou te konn fè peche. Pa gen pwoblèm, se vre, men li di, Jezi vini, li pote lavi, li pote lavi an abondans. Li di, men ou te lave, ou te netwaye, ou te sanktifye par le sang de Jésus, au nom de Jésus, pa Sentespri Bondye. Lè Jezi netwaye w, lè Jezi sanktifye w, li pa kite w konsa non, li ba w Sentespri. Lè Sentespri abite nan ou, li ede w konbat lachè, li ede w konbat peche. Au nom de Jésus de Nazareth, vin jwenn Jezi, l ap ba ou lavi. Vin jwenn Jezi, come to Jesus. I promise you, I promise you, Jesus is not a man to lie. God is not a man to lie. God don't change his mind. If he said yes, it's yes. If he said come to him, it's come to him. Whatever he said is truth. The word is the truth. God is truth. God is love. In the name of Jesus. Jezi se lavi. Alelouya, vin jwenn Jezi. Se verite. Alelouya, o non de Jezi. Vin jwenn Jezi. Se limyè lemonn. Mwen te avèg, kounye a mwen wè. Se limyè lemonn, se Jezi. Se limyè lemonn, se Jezi. Se limyè lemonn, se Jezi. Before I leave, I'm telling you tonight, wherever you are listening to me, I want to tell you, you can't do this fight alone. You need Jesus. You need Jesus. Sometimes you want to do good, but you end up doing bad. Hallelujah. Because the assignment of the devil, he don't want you to be happy. He don't want you to be prosper. He don't want you to be blessed. Hallelujah. He don't want you to live in the promises of God. Promises to be happy. Promises to be wealthy. Promises to be healthy. Hallelujah. Pou viv byen, pou viv nan lajwa, pou viv nan lapè. Hallelujah. He wanna steal you from God. He wanna destroy you. He wanna kill you. But God said, if you come to me, you don't have to worry. You don't have to fear the devil, because there is power in the name of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the blood of Jesus. No matter who you are, oh, no matter who you are, I don't care about your past. I don't care. Jesus is telling you, he doesn't care about your past. He doesn't care about your background. He doesn't care about where you come from. He doesn't care about all the sins that you committed. But he said, he loves you so much. Menm si lasosyete voye w jete, menm si lasosyete ap jije w, yo pa konprann ke anpil fwa, se pa ou ki ta vle fè sa w fè a. Se pa ou ki ta vle fè sa w fè a. Lè w fin fè l ou regrèt. Jezi di batay sa a, he can help you. He can help you overcome the flesh, overcome the bad spirit, overcome all these impure spirit. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Jezi renmen w. Wi, se sa w te ye. Wi, ou te konn vòlè, ou te konn fè adiltè, ou te konn bay manti, ou te konn fè bagay moun fou. Men Jezi lave w. Jezi ka lave w. Jezi ka chanje lavi w. Alelouya, au nom de Jésus. God loves you. God loves you guys. Alelouya. Au nom de Jésus. Alelouya, au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Oh, why can't. can see you now. Oh, I can see the love in your eyes. Laying yourself down, raising up a broken to life. Le sang de Jésus.